Pèp ayisyen, mwen salye nou konsa, mwen di nou, inyon fè lafòs. E jodi a mwen vin fè yon lòt videyo, videyo sa mwen pote pou nou an, mwen vin pale nou de yon dyalòg nasyonal. Pou nou gen lapè sa, pou nou gen inite sa, inyon sa, pou nou kapab rive respekte deviz nou ki se inyon fè lafòs la, nou bezwen yon dyalòg nasyonal nan peyi a. Kote tout depatman yo, byen antandi lidè ki nan depatman yo, nou dwe mezanmi kòmanse ap pwone yon dyalòg nasyonal. San yon dyalòg nasyonal mezanmi nou pap kapab gen inite sa, nou pap kapab fè inyon sa. Nou bezwen yon dyalòg nasyonal nan peyi a, kote tout pitit peyi a reyini pou nou pran konsyans, pou nou chita pale ansanm, pou nou wè kote nou kapab mennen peyi sa. Pou dyalòg nasyonal sa kapab rive yon reyalite pou nou menm, men kisa nou sipoze fè? Nou sipoze bliye tèt nou. Bliye tèt nou, men panse avèk pitit nou, avèk pitit pitit nou. Paske dyalòg nasyonal sa, nou menm, si nou rive fè l nan peyi a, li p ap itil nou, men l ap itil pitit nou, l ap itil pitit pitit nou. Pa gade tèt nou. Pa gade byen ke nou pèdi yo. Paske, bon, tan se ale l prale, tan se fini l ap fini. Machin, tè, kay, se fini y ap fini. Alò, pa gade byen sa yo. Men an nou gade laveni an. An nou kite, an nou di babay avèk le pase. An n di babay avèk le pase. Men an nou wè avni lan anfas nou. Wè reyalite a. Anpil moun pa vle inyon. Men, lè nou gade reyalite a byen anfas nou, mete l chita. Si nou pa gen, si nou pa nan ipokrizi avèk tèt nou, se yon inyon sèlman, yon dyalòg nasyonal ki kapab rive fè inite fèt nan peyi sa epi ki kapab pèmèt peyi a ale de lavan. Pèp ayisyen, mwen di nou ankò, ok, pandan nou la a, m ap mande nou, chanèl sa a, kote m ap pale dyalòg nasyonal la, mwen konnen videyo sa pa prale lwen, li p ap rive lwen, paske se yon ti chanèl li ye. Men ou menm ki ta renmen inyon nan peyi a, ou menm ki ta renmen pou lapè fèt nan peyi a, ou menm ki dakò avèk dyalòg nasyonal la, videyo sa, non sèlman ou pataje l, voye l bay yon gwo medya ou konnen ke w ap sipòte, di l konsa ke videyo sa, mwen ta renmen w pran tit sa ke li mete a, pale de topik sa, dyalòg nasyonal. Paske wi, y ap ede nou. Y ap ede nou konprann reyalite peyi a. Men gon bagay yo bezwen pwone nan peyi a ki se dyalòg nasyonal. Mwen konnen vwa pa m poko ap rive lwen. Videyo sa nan 1 an ankò, on moun ka al gade l e lè sa l kapab fè views. Paske se on ti chanèl li ye. Men, m mande w, Ekri moun w ap sipòte yo, moun ou subscribe deja avèk chanèl yo a. M mande w, di yo, pale de dyalòg nasyonal la. E non sèlman, pa fè sèlman yon videyo non. Fè plizyè videyo. Menm jan yo konn fè yo, lè gen yon aktyalite, yo pran l, yo fè plizyè videyo, plizyè videyo avè l la. Mande yo pou yo fè plizyè videyo pou sa kapab rantre nan kràn tèt pèp la, pou yo wè se yon dyalòg nasyonal sèlman k ap ede nou sòti nan sa nou ye a. Pran videyo a, pataje l. Pa pataje l pou mwen, pa pataje l pou chanèl mwen an, men w ap pataje l si w renmen ou menm tou pou peyi a ta gen yon dyalòg nasyonal, pou peyi a ta gen lapè, pou peyi a ta gen inyon. Ou menm ki pa dakò inyon an, konnen w nan ipokrizi. Paske inite ni, inite a se li menm sèlman k ap retire nou kote nou ye a. Mwen pral ba nou yon egzanp dinite. Men yon egzanp inite m ap ba nou. Nou wè pèp jwif, nanpwen pèp ini konsa. Pèp jwif. Lè m ap gade pèp jwif yo, mwen sonje mwen konn travay nan zòn kote se jwif sèlman ki abite la. Yo tèlman ini, kominote yo a yo fò. Menm si w kapab wè de twa grenn moun ki abite nan yon zòn jwif, men la majorite a 90 pousan, 95 pousan, yo gwoupe yo ansanm. Ebyen se sa, se inite sa ke yo genyen antre yo a. Yo fè biznis ansanm. Yo manje ansanm le samdi. Le vandredi, le samdi. Nou wè pòt kay jwif, sa pa janm fèmen. Lè w ap viv nan, lè w pase nan yon kominote, w ap travay kote jwif abite, pòt yo pa janm fèmen. Sa k fè sa? Paske se yo menm sèlman ki nan zòn nan epi yo tout fè lòt konfyans. Ou wè yo ap antre, youn soti kay lòt, antre, y al manje, yo bwè, yo manje ansanm, yo bwè ansanm. Bèl bagay! Sa se yon trè bèl egzanp inite. Nou te gen lakay nou tou. Ayisyen te konn viv ansanm. Wi, nou te konn viv ansanm. Mwen sonje sa. Mwen sonje lontan lè m te piti. Lèzaprèmidi, pou tout vwazinaj chita deyò, epi timoun yo ap jwe ansanm. N ap jwe ansanm, youn ap antre kay lòt, n ap kouri, n ap fè lago, n ap. Se te bèl bagay. Epi vwazinaj la p ap fè manje pou l pa ofri w yon plat manje. Ou kapab di w pa bezwen, men y ap ofri w. Vwazinaj pa t konn chita manje, manje devan yon moun pou l pa ba w. Non. Y ap fè manje a, y ap pote yon bèl plat ba ou. Sa se inite. Men pèp ayisyen, kote nou, kote, nou pèdi tout valè sa yo wi. Kote tout bèl valè sa yo nou te genyen an, nou pèdi yo wi. Nou pèdi yo. Kounye a se la haine, se plis haine ki preche. Union pa preche ankò. Se haine. Ebyen mwen menm, chanèl sa, se chanèl k ap preche moun inite, union. Paske, nan sa nou ye a la, san inite sa, si nou p ap sonnen klòch inite, inite, inyon, dyalòg nasyonal, inyon, dyalòg nasyonal, inyon, dyalòg nasyonal nan zòrèy nou, pou nou pran konsyans, peyi ap fini. Nou p ap gen peyi ankò. Fòk gen, fòk gen de moun ki pran konsyans, ki pa wè sèlman pòch yo, men ki wè avni peyi a. Alò, pèp ayisyen, mwen menm mwen mande nou pou nou pran konsyans. Alò, pèp ayisyen, mwen wè gen anpil bèl sijè, se vre. Gen anpil bèl sijè ki ap debat sou entènèt la. Gen anpil bèl inisyativ ki kòmanse pran, k ap mande jistis, ki vle pote plent, tou sa. Wi, sa yo se de inisyativ ki ap itil nou vre. Men sepandan, nou poko la. Nou poko la, pèp ayisyen. Nan yon peyi ki pa gen sekirite, ki pa gen yon prezidan nan tèt li, menm lè ke nou pote de plent pou de pèsòn anndan peyi an, poko ap gen swivi k ap fèt. M pa di p ap gen swivi non, men poko ap gen swivi k ap fèt, l ap pran di tan. Paske nou pa genyen yon prezidan nan peyi a. Peyi nou pa òganize. Peyi nou p ap gouvène. Menm lè nou pote kèlkeswa sa nou te vle pote, voye bay loni, tou sa, Ok, yo ap la, men p ap ko gen kontinite. Alò, pèp ayisyen, mwen p ap rete twòp nan videyo sa a. M ap toujou preche nou, inyon fè lafòs, e m ap toujou ankouraje nou avèk dyalòg nasyonal sa a. E mwen mande ou menm k ap gade videyo a, pataje l, voye l bay yon lòt moun. Si ou menm ou dakò dyalòg nasyonal la, ekri nan kòment lan, dyalòg nasyonal. Epi non sèlman sa, voye l bay medya ke ou renmen swiv yo. Bay moun ou abòne ansanm avèk yo, di yo konsa ke èske l pa ta bon pou nou kòmanse pale de dyalòg nasyonal, pou dyalòg nasyonal sa ta kòmanse pran pye l depi sou entènèt la. Paske nou anpil sou entènèt la. Nou plis tande nouvèl yo pase moun k ap viv ann Ayiti a. Alò, si l ta kòmanse sou entènèt la, konsa, dyalòg nasyonal sa ta rive pwone nan peyi Dayiti. Youn di lòt, dyalòg nasyonal. Mèsi anpil, bye. L'union fait la force.